Kite m te di nou, kite m raple nou ke Ti Jan, lwa a te di, fòk Anel Belizaire fè trè atansyon, paske gen konplo pou yo bidip bidip li, si m vle parafraze pawòl lwa a, enben efektivman, yo te bidip bidip li. Èske te fout gen envitasyon? Bann manman nou. Se dènye 18 novanm ke Jovenel ap gen pou l wè nan peyi an. Li pap gen chans pou l wè yon lòt 18 novanm ankò. 18 novanm se dènye 18 novanm ke Jovenel ap gen pou l wè nan peyi an. Li pap gen chans pou l wè yon lòt 18 novanm ankò. Ok. Sa se youn. Sa se youn. Èske n sonje te genyen yon, kòman bagay sa rele? Lèt, konvokasyon, envitasyon, delegasyon de pouvwa e delegasyon de konpetans. Èske n sonje, tout moun k ap tande emisyon an la, maten an, èske n sonje gon papye ki te ekri de la sorte pou te avèti, ou dimwens pou te mande dcpj? Paske, jiska mwen, èske Jovenel Moïse vivan toujou? Efektivman. E èske l te wè yon lòt 18 novanm ankò? Non. Li pa t wè l? Ok. Èske n genyen vwa Lora, sè Lora ki te ale nan blokis, m kwè, sou Storm TV chaîne 2, ki te anonse ke Jovenel Moïse gen yon konplo, dimwens m pa konnen, Jovenel Moïse p ap wè 2023, 2022. Li p ap wè 2022, ou dimwens, 2022. L ap mouri sou pouvwa. L ap mouri sou pouvwa, y ap asasine l. M pa gen son an, malerezman, m pa t gentan chaje l. E èske n sonje sè Lora ki te anonse ke yo pral asasine Jovenel Moïse? E efektivman, yo te asasine Jovenel Moïse lakay li, sou kabann li. Silvouplè, oditè Maten Deba, oditris Maten Deba, ou menm ki nan dyaspora a, fè m konnen si n te genyen konesans, si n te fè konesans ak yon papye ke komisè gouvèneman an te ekri dcpj, li te mande, silvouplè, pou yo te ankete, pou yo te tande sè Lora, silvouplè. Si n gen papye sa a, voye l pou mwen sou 38 68 23 41 ki se grenn nimewo ke mwen menm Lexidor Josué genyen. Voye l sou nimewo Tatout lan, voye l pou mwen, pou m wè, m ap fè nou plezi pou m li l. Si te gon konvokasyon, si te gon envitasyon, si te gon delegasyon de pouvwa kote ke komisè a, li te mande dcpj pou li tande sè Lora. Pa t genyen, Josué, se pa t enpòtan. Se pa t enpòtan. Pa t genyen, pa t genyen. Gen pa sa, sè Lora. Genyen paskil refiz. Parce qu'il refuse de quitter le pouvoir, Jovenel Moïse va subir le même sort de Vilbrun Guillaume Sam. Dans les jours à venir, nous allons pénétrer le palais pour lui décapiter en morceaux. Le secteur démocratique est clair là-dessus. Nous devons l'éliminer. Rapèl sa mande klòch. Èske nou te sonje te gen yon lèt, yon envitasyon, yon delegasyon de pouvwa ki te fèt sou deklarasyon sa, sou tweet sa ke m sot li la? Silvouplè, si n sonje komisè a te aji sou sa, fè m konnen. Voye l pou mwen sou 38 68 23 41. E n ap raple komisè ki fè aksyon sa jodi a, se li ki te toujou la pandan tout revelasyon sa yo, prediksyon sa yo t ap fèt sou Jovenel Moïse. Se menm komisè Lafontant. Gen yon zanmi ki twite, Kwatiyò sa a nan Taraz pa gen yon gang, alò pa gen youn gang Ti Makak la jwenn li p ap pase yo alenfinitif. Men kwatiyò a. Toto Krisla, Guerrier Henry, Eric Jean Baptiste. Tout mete espwa sou Krisla ba yo sòlda pou sekirize etc etc. Pa gen youn nan 4 moun sa yo ki p ap pase enben alenfinitif. Èske silvouplè genyen yon lèt, yon delegasyon pouvwa ki fèt sou tweet sa a? Kite m kite m te di nou, kite m raple nou ke Ti Jan, lwa a te di fòk Anel Belizaire fè trè atansyon paske gen konplo pou yo bidip bidip li, si m vle parafraze pawòl lwa a, enben efektivman yo te bidip bidip li. Èske te fout gen envitasyon? Bann manman nou. Èske te gen envitasyon ki te fèt sou aprè atak ki te fèt sou depite Anel Belizaire? Non, moun sa a li menm, enben, nou, petèt ke nou te konn kote l te sòti. Nou konn kote atak Anel la te sòti, enben. Si n pa t ka. Li te konfòte yo nan moman an. Li te konfòte yo. Paske se yon moun ki anfas nou, paske se yon moun nou te solisite, nou te vle li mouri vre, nou te vle yo atake l vre, enben sa pa t, nou pa t ka envite, nou pa t ka fè envitasyon. Èske lè yo te tire sou Louko a, èske Ti Jan pa t fout di sa tou? Wi. Èske Ti Jan pa t fout di y ap bidip bidip Louko nan wout Gonayiv la? Fòk fè anpil atansyon. Èske l pa t di Louko Dezi tou, fòk Louko Dezi fè atansyon, paske gen plan pou yo bidip bidip li? Èske yo pa t fout tire sou machin Louko? Èske n te envite deja? Hein? Lè l te di Magalie Habitant fò l fè atansyon an, èske n te fè envitasyon? Donk se Louko n bezwen. Poukisa n parèt annik parèt dayè peyi an se yon peyi ki vag, kote peyi e pou nou l ye. Poukisa n parèt apa nou pa parèt la nou tann kou l antre isi a, nou rantre la nou vin a Galil nou fizye l Nou pa bezwen chèche pretèks. Poukisa n ap chache tout pretèks sa yo? Poukisa n pa annik parèt la nou fini nou fizye tout moun nou fini? Piske lè moun ap pale verite, piske lè moun ap eklere popilasyon an, piske depi w ap fè wè sa ki bon, sa k ap fèt nan peyi an ki pa bon, enben, ou se yon fizib, ou se yon moun ki dwe mouri, poukisa n pa vin la jan n abitye touye deja, nou pa fout vin la nou touye l? Yo te pran yon pretèks kowona deja ki pa t kenbe, jodi a y ap eseye chèche yon lòt bagay. Finalman, si magrin nou an twò lèd, Èske n tande vwa Louko ki fè anons? Poukisa non Louko nan sa a? Si non Louko ladann, poukisa non m pa fout ladann? Poukisa non Pyè Maten pa ladann? Poukisa non Rolando pa ladann? Pa poukisa nou pa envite tout emisyon an? Nou lèd anpil hein. Sa fè m mal pou m on moun fòme kite y ap manipile l nan eta sa a. Sa fè m mal hein. Pou m on moun finalman moun pa bezwen al lekòl. Lekòl lan se li kisa l sèvi? Li pa sèvi a anyen finalman. Se edikasyon moun yo ba w lakay ou ki pi enpòtan. Ke m kenbe pitit mwen lakay mwen, m ba l edikasyon, m ede l ekri non l, m fini. Paske lè w gen diplòm, lè w gen lisans, lè w gen doktora, l pa fouti itil anyen nan peyi an. Tande Josué. Hein? Li pa itil anyen.